Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. M espere nou tout anfòm. Jodi an nou pral prepare yon mayi bòn fam. San n pa bliye di nou ke resèt sa a se yon demann de Yvelande a Jenny Loves Kitchen. Donk nou te di wi e nou vin akonpli wi nou an. Engredyan prensipal nou se mayi, mwen te deja mete l tranpe, mwen lave li dabò, mwen ba l plizyè dlo pou m kapab retire tout ti pay li te genyen ladan e mwen mete l tranpe. Mwen itilize mayi sa, li fen. Men ou menm si ou vle ou kapab itilize gwo tèt mayi an si ou renmen l konsa. Mwen menm tou mwen renmen gwo tèt mayi an, men nan ka sa mwen te vle fè l ansanm avèk mayi ki fen an. La mwen genyen e fwomaj pamezan, mwen itilize mezi sa, se yon sèl mwen itilize ladan, piske nou p ap bezwen anpil. Mwen te deja genyen l tou graje, men ou menm si ou jwenn li an antye, ou kapab graje li pou w kapab ajoute li. La mwen genyen fwomaj jòn nan, sa nou rele fwomaj tèt de mò. Mwen genyen tomat ke mwen kale l, mwen retire po ki te ladan l. La mwen pile yon tèt lay paske m ap bezwen l ni pou vyann nan, ni pou mayi an. Mwen genyen zonyon, apeprè 8 ons zonyon, e mwen genyen pwavon, mwen gen toule 3 pwavon yo, wouj, jòn, vè, e apeprè 8 ons tou. La mwen genyen vyann nan. Mwen pa t genyen l tou pare, donk mwen te oblije fè l pou kò m. Mwen genyen lèt kanasyon, e mwen pral itilize lèt ke mwen itilize chak jou. Antou, mwen pral itilize 3 tas likid pou mayi an. Se tout sa n ap genyen pou resèt nou an jodi an, guys. Nou pral kòmanse. Premye sa mwen fè, se prepare mayi an. Paske mayi an li menm li pran plis tan pou li kapab kuit. Donk mwen ajoute yon ti lay nan lwil ke mwen mete an pou l kapab fri. E answit, m ap ajoute yon ti zonyon. Lè yo fin byen fri, mwen ap ajoute tomat lan ladan li e m ap genyen pou m ajoute yon moso magi ladan, yon bout magi. E answit, mwen ap melanje. Apre sa, mwen ap ajoute sèl, mwen ajoute pa twòp anpil paske mwen pa vle li sale. E lè yo fin fri, guys, mwen ajoute lèt antye ke mwen genyen an. E answit, m ap ajoute lèt kanasyon an, lèt konsantre ke nou genyen an. E answit, m ap genyen pou m ajoute mayi an, guys. M ap ajoute l avèk tout dlo li t ap tranpe a. Pa bliye mwen te di nou ke mwen te gentan lave mayi an, mwen retire tout pay ladan. Donk, mwen te jis ajoute dlo ke mwen pral bouyi l ansanm avè l la. Mwen pa janm kite dlo ke mwen pral kuit yon mayi bouyi avan ke m mete l, guys. Mwen tou mete tout ansanm, paske nòmalman li pa diri, li pa pral nan pat, tou sa, donk m pa wè rezon pou m kite li dlo a bouyi dabò, apre sa pou m kapab mete mayi an. Donk se mwen menm ki fè l konsa, men ou menm ou kapab fè l jan w vle, ou gen dwa kite li bouyi dabò, apre sa pou w mete mayi an. Mwen ajoute yon ti sèl ladan, li te manke. E m ap kite li bouyi, guys, jiskaske dlo a seche ladan. M ap pase nan preparasyon vyann mouli nou an, guys. Mwen te deja gen pwalon an ki ap cho, mwen ajoute lwil e la mwen pral sote lay ke mwen te pile an. Apre sa, mwen ap ajoute vyann mouli an ladan li e m ap kite li pou l kapab byen kuit. Si nou genyen epis regilye ke nou abitye itilize, epis nou blende, nou kapab itilize li pito. Mwen menm mwen pa genyen, mwen pa t genyen nan moman an. Donk mwen ajoute sèlman lay la e m ap genyen pou m ajoute kondiman ladan li. Nou kapab wè li kòmanse chanje koulè, la li fin chanje koulè. Kounye a mwen pral ajoute kondiman yo. Mwen genyen adobo, sèl, pèsi, yon ti bazil, e mwen genyen paprika, mwen ajoute tout ladan li. E mwen pral melanje yo. Ou kapab prepare vyann ou fason ke ou abitye fè li. La, se jis ide ke nou pataje ansanm. Donk, si ou gen yon fason ou abitye fè l, ou kapab toujou fè l konsa. Mwen ajoute zonyon an e m ap ajoute pwavon yo tou, guys. E apre mwen fin melanje yo, m ap kite yo pran yon ti chalè e m ap kite yo fè yon ti kuit. E nou pral pase nan mayi an pou nou kapab bat li. Pou videyo an pa dire anpil tan, mwen fè li ale rapid. Donk, nou kapab pran tan pou nou fè l. Apre sa, mwen ajoute fwomaj pamezan ke mwen te montre nou. E m ap kontinye byen bat li. E answit, nou pral mete li nan yon moul. Si ou vle, ou kapab grese moul lan ansanm avèk yon ti bè. Men si ou pa vle tou, se pa yon obligasyon pou kapab grese li. Ok, guys? Apre mwen fin mete mayi an, mwen ajoute vyann mouli an nan mitan. E mwen pral mete mayi an sou li. Nou dwe fè si ke nou kuit mayi an yon fason ki pafè. Li pa dwe ni twò di, ni twò likid. E apre mwen fin ajoute mayi an, pou fini, mwen ajoute fwomaj jòn nan. E mwen pral mete l nan fou pou 20 minit. Pandan li nan fou, kounye a mwen pral prepare yon ti salad pou m kapab akonpanye li. Mwen genyen flè chou. Mwen ap mete li nan yon pwalon ki deja cho. E m ap kite yo pran yon ti koulè. Mwen ap ba yo plas, apre sa pou m kapab ba yo tan pou yo pran yon ti koulè. Si w se yon moun Okap ki ap gade videyo sa, mwen ta renmen ou di m èske ou abitye tande resèt sa a deja. Apre mwen fin bay bwokoli yo yon ti tan pou yo kapab pran yon ti koulè, mwen ajoute peti pwa ladan e mwen ajoute yon ti sèl, yon ti pwav. Apre sa, mwen ap ajoute yon ti lwil oliv ladan li. Lwil oliv la, li gen womaren ladan ki tranpe ladan li. Mwen ajoute li. E la, mwen ap brase. Answit, nou pral wè rezilta mayi bòn fanm nou an, guys. Sa se rezilta a. Mwen te kite l fè egzakteman 20 minit. Li gentan pran bèl koulè. Kounye a, mwen pral ajoute kèk branch pèsi sou li, e jis pou ajoute chalè ladan, yon ti dekorasyon. Ok, guys? E se la ke nou rive nan fen videyo an. Mèsi paske w t ap gade videyo sa. Si w te renmen l, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w. Mwen vrèman espere ke videyo sa, li te itil ou, li te enspire w pou kapab prepare mayi a la bòn fanm ou an. E m ap mande w, silvouplè, si w poko abone ansanm avèk chanèl Jenny Loves Kitchen nan, m ap mande w pou kapab abone kounye a, ou p ap regrèt sa, e aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!